Yeah, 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 sup guys, sa k gen la, e deja nou konnen se Laps Full Package. E m ap di tout moun ki abòne a chanèl la yon gran mèsi, e ou menm si ou pako abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, e m di w mèsi deja, paske m wè nou avè m 100%, e sa fè m plezi. Sa pwouve m ke zanmi m yo renmen m jan n ka wè l la, la n ap record. E 14 fevriye, gon mizik lanmou k ap vini, bagay serye, jiska mentnan la, nou sanse fini. E jan m di nou an, si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl YouTube la, m renmen nou jan ke nou renmen m nan. E gon moun ki te ekri m ki di m, e sanble m son moun ki konplekse, e pa sa ditou, m son moun ki renmen tout moun, petèt ou pa pale avè m, ou panse petèt m pa t ap reponn, men m pa stil de moun konsa, m renmen tout moun jan nou renmen m nan. Jan n wè a la, m fini avèk record la la, e nèg yo ap mikse devan la, epi 14 fevriye, yon ti track lanmou, nou konnen n ap bezwen sa. San danje ankò, Laps Full Package, Zomò, Team FP, dèyè mic la, te gen Steph, te gen nèg k ap record, tout bagay nèt, epi abòne a chanèl la, bay moun yo tande yon ti bagay nan refren an, nan refren an. Chanpyon! Yo, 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 chanpyon! Yeah! Ann evite repete tout sa k te fè w mal. Ann evite repale tout sa m te di w mal. Ann viv yon lòt vi, ann bay yon lòt imaj. Ann bay yon lòt dans, ann pran yon lòt kadans, Laps nigga.